Paske talè a, m tande yon bicha la, bicha a atire atansyon m. Kounye a, m pral kite medam yo. Depi w kòmanse pale, m wè Fafane souri, paske Fafane c'est la plus difficile de cette émission. De la terre, bref. La plus dure de cette émission. Wè, sèl yon moun difisil, tankou Bigo ka konnen m de la terre. De la terre, oui. Rebecca, comme elle est un peu politique, l ap ba w souri a. MED. Wè, men Fafa, n ap di w li jan l ye. Bon, paske Rebecca MED. Ok, ok. Mais t'es bien belle, hein, tu vois. Merci, merci. Non, mais c'est vrai, t'es bien belle. Non, jodi a l bèl vre, wi. Merci pour les Jodi a tèt la anfòm, men se pye a k pa twò. Non, erezman pou li, li pa fè emisyon an tèt anba. E pa gen kamera. Ok, guys. Kot Ti Lwil ki nan biwo la, brèk? Ti Lwil la. Non, li fè l pase de lwil a dlo. Ah, ok. Alò, Bicha, bonswa, mèsi paske w la avè nou. E, jodi a la, Bicha, Ayiti kanpe anfas Santo Domingo pou yon kesyon de kanal, ou menm kòm atis, kòman ou wè kesyon an? Men m salye nou, men ou di demwazèl la li pa renmen souri oubyen e souri k pa sou lèv a y? Li souri, li souri vre gade, men li souri bèl tou wi. Men sa fè li sere souri a gade ay. Se yon bèl fanm Fafane. Li bèl vre, men li gèlè sanble moun ki sot anlè a. Pa fèt non. Anlè ki bò? Nan syèl. Ak ou m ap gade gran. Men pa kote nou pran. Non, non. Gade. Atis la, ras pa pèdi. Ras pa pèdi. Ras pa pèdi. Bon, e Bicha, di m non. Gade, fèmen mikwo a, ki la. Di m non, Bicha. Sa k ap pase Wanament lan, kòman ou konprann li? Enben, m ap di w sa tou, Brega, men se yon bagay popilasyon an, e se travay yo. Yo kòmanse, e fò m di w la, nan limit yo rive a la, kannal la gentan byen long, wi. Ou wè lè Ayisyen vle fè yon bagay, pa gen anyen k ka anpeche yo. Bon, si nou t ap tann kòb Leta, vwala pèp la i deside i fa fè i kòmsadwa. Men nou kapab, nou gen volonte, kesyon tande moun y ap di w Ayisyen pa gen. Nou gen linyon nou men se lè nou deside. Men jan m ap gade a tou, si se te moun ki t ap mete yo, li pa t ap rive non. Men kou Ayisyen pran desizyon ay, pa gen ka kanpe la. Alò, Bicha, kòman w konprann sa lefètke André Michel pa ka al Wanament pou l al di moun yo kanpe dèyè kanal nou, kanal nou se avni nou? Kòman w konprann sa? Li t ap di pou li wi. Poukisa w di sa, Bicha? Men, se li ki te di moun yo pou yo kanpe dèyè barikad kounye a, men yo pa ka wè y. Ou panse li t ap fasil? Li pa t ap dous non. M ap chache André, m pa ka jwenn André. Menm pou m mete dèyè yon poto kanpe, wi. Bon, wè, ou pran medam yo. Non, men, kounye a, ann al gade premye minis lan. Men yo di. Bon, gen moun ki rele l Wa Henry, men on sait que c'est le Premier ministre. Malerezman, li pa Christophe, e wa ye. Wè. Le fait que l pa ka ale dèyè a, kòman ou konprann sa ou menm, Bicha? Bon, mwen, ou site non l la, e pa pou di se manti non, m pa t, li te la. M pa konn si li la non. Ou pa konn si Non, m pa konnen. PM lan toujou la, li la, wi. Bon, li te konn ti difikilte Jeremi avan yè, men l antre. Men fwa sa, li p ap ka antre. Li p ap ka antre Wanament. Ou konn se pèp ki deside, li p ap ka antre. Li genlè pa zanmi pèp non. M pa kwè li zanmi pèp. Ban mwen, mwen li pa zanmi m. M toujou ap reflechi si m kwaze avè l la de. Bon, kòm pèp la ap toujou bezwen ti salè, m pa t ap fin avè l yon sèl kou non. Ok. Alò, Bicha, èske ou panse nan moman difisil sa a, kote ke moun Kafou Fèy yo ap deplase, èske ou panse gen kèk moun Kafou Fèy nan moman yo deplase a, lè rive kote yo rive a, yo fè bagay kanmenm? Tankou, e fè si. Menm kote Ayisyen razè a. Mwen se nan moman Ayisyen plis konstwi timoun wi. Men se laverite. Plis fwa w razè w nan kay la e madanm nan la l ap gade w. Ou Ayisyen. Nou pa ta fè anpil timoun se move pozisyon. Ou razè epi w la bay flap flap. E la wi, Michel. Ah, men, se laverite. La. Men se grav, wi. Kòmsi moun pa marye a fè pitit. Retire kò nou sa, retire kò nou sa, ya. Bon, madam, mesye, nou sot gade la, ann bat bravo pou atis la. Sa se premye talan misye gen. Ki dezyèm moun ou vle m tcheke jodi a avè w? M gen anpil moun avè m wi, men ou konnen pèsonaj moun ki avè an mwen yo, e se de pèsonaj m konn travay ansanm, ou konprann an mwen. Ou pa vin ak Kato non? E Kato la, men i kanpe sou chante wi. Ah, i chante wi. Fè Kato fon ti chante non. M ap rele i, men ou konnen i ban m pwoblèm tou wi. Lè pa lè i pran vye bout jou pa wè la. Yo di m Kato pa ka lòt bò a tou wi Bicha. Yo di m Kato pa ka Wanament tou non. I pa ka ale, i rete sou TikTok la ou wè. I voye vwa ale, i voye l ale sou TikTok. Yes. Ouwe! Ya, se mwen menm Aki, mwen Donald Kato, Brèg m salye w. M pa di w e se sou chante i kanpe. Wouy! Non men Bicha, pale m de relasyon avèk Kato. Paske yo di m depi misye vin senatè, senatè, bon, pa sèlman grenn mo an E U R la, li vin lòt bagay an E U R. Li chanje, ou konnen. Depi lontan, wi, men m gen lenpresyon sa genlè se n Ayisyen li ye. Imajine w, e i pran pitit an mwen, i marye avè l. E kounye a, kou i vin antre nan Sena, i pa sou bò an mwen. I pa sou bò an. Ah, i flannen, kounye a e gwo zèy li ye. Men madanm majistra tou, bizaman. Enben, yo tou lè de nan pouvwa, yo lage an mwen. Men m ap gade ti po jòn nan. Sa m wè i menm, i sanlè antre nan komik an mwen tou, wi. Ah, di m la? Ah, m ap gade sou tout entènèt la. Bon, se li ki kenbe an nou. E si m konnen an verite Dye, pito sa avè l pou Ann te ye. I plis sanble a bon moun, men depi nan ka tèt a i trese m pè la. Menm nan rèv wi. Bicha, bon m konn yon bagay, ou pa janm al Gran Ravin, Vilaj de Dye, Solino, City of God. Bèlè, Site Solèy, ou pa janm al kote sa yo? Bon, se yon moun menm ki di w antèman m bezwen chante bonè. Men se pa sa. Men pa di sa, Bicha. Men pou kowona pase, i pa tiye m pou se labwèt voye m ale. Men gen de bagay. Ou se yon atis, ou gen dwa al tout kote. Alphonse, Alphonse spektak anlè a. Pa egzanp, si Gran Ravin rele w vin fè yon spektak. Petit Puits ta rele w. Non. Di non moun nan, si w anvi di l non. Petit Puits. Non. Pou l rele m, i ban m ankò, i di m bezwen jwe pou li. M ap fè l dirèk. M ap fè live. Epi m kanpe, m met kamera devan, wi, m ap pèfòme pi bon. Men teknoloji avanse, i pa oblije wè prezans mwen non. M ap fè l live. Donk ou pa janm pase nan zòn sa yo? Bon, si m pa konn, mwen zòn sa yo m pa konn depi kilè, men yo toujou la. M pa konn si yo la vre non. Mwen misye di sa vre. Ou konnen m gen 3 zan m al Kafou. Kafou toujou la. Mwen menm e moun Lazil m wè fò m pase. Wè. Dènye fwa Fanfan nou te pran nan Wi, nan dlo a. Devan Sent Bènadèt. Devan Sent Bènadèt la, wi. Sa gen konbyen tan? Oh, sa fè 3 zan, wi. Mwen, wi. Wi, depi 2020. 2020. Sa fè m 2 zan depi 2020. 2020. Enben, si yo pa la ankò, sa yo fè, Bicha? Yo pa pou di w zòn nan pa la, non. I gen yon responsab, yon chèf. Nya zòn nan vin zòn entèdi. Ok. Kòman minis la di teritwa pèdi? I vin teritwa prive. Yes. Gen moun k ale. Bicha, m konnen w se yon atis ki gen anpil moun, anpil kontak. A kiyès ou plis byen nan gouvènman an? Tankou nan nèg ki chèf yo. Sa m byen yo pa leta ankò. Sa m byen i pa leta ankò. Sa m byen m pa genyen, m pa genyen. Ou pa zanmi chèf. M pa, pa bon, de tout fason, pa gen chèf ankò nan moman, men mwen m pa zanmi chèf pou le moman. Bicha, yo di ou te travay nan gouvènman Martelly a, e vre? E pa yo di non, men i pa t on move pèsòn. Ok. I pa t on move pèsòn non, men e se kounye a tou pèp ayisyen ap vin regrèt ay. Ok. Men m toujou sonje l wi, e sitou lè l ap rele mwen pou ti kontra leta. Ba yo. Donk ou te renmen Michel Martelly? Yeah, oh yes, se afè pa nou. Moun pa nou. Ban m 4 rezon ki fè w te renmen Michel, 4. Bon, premye rezon an, m te renmen pèsonaj la, pa sèlman prezidan an. E dezyèm rezon, i te konn bay ti mwayen pou lekòl gratis. E jodi a la, gen yon pakèt timoun ki pa al lekòl, e sou pouvwa misye a yo t al lekòl. Ou wè sa m di w la? Twazyèm rezon, ti manman cheri a yo te met sou pye pou manje. Jodi a la, fò m di w gen yon pakèt moun k antre nan move zak, se koz grangou k fè l. Paske lè w grangou, ou pa jwenn anyen. Epi yon nèg ofri w yon gali, li di w men, epi men manje. Men, se nòmal, se manje a k pou kenbe w, bon, si moun nan i ba w manje, i pou li. I pa bezwen ko di w sa w pral fè a manje la, aprè lè vant ou plen, w a konn sa w a fè. W ap manje, wi, ou gen tout fòs a w. Epi, katriyèm rezon an, fò m di w, pou mwen, tout tande w tande pale anpil la, i te prezidan ki te pi eklere. Pi eklere w tande a wi. Prezidan ki te pi eklere e m pa di i pa fè pèp la mal, sa pral depann de branch lan, men pou mwen, i te pi eklere. Yes. Sa fè pa nou. Alò gen Claudy Cooper ki di, oh men Brèk, dis donc, il est parfait, ce Bicha. Alò, èske lòt Bicha a konnen w? Bon, ou konnen entènèt la, i vas. I gen dwa konnen, wi. E youn nan grenn pwoblèm ke m vin ap konfonn. Youn nan grenn. Yes. Ou konnen, moun yo, lè yo popilè a, ou imite an yo. E i difisil pou yo rejwenn a ou, se kòmsi ou kraze bòl a yo. M vin santi sa, paske lè w di moun nan, o, i ta felisite w lè l wè w, e kòmsi i vin ènmi w, wi. M pa di tout, non. Donk, Daniel Fils-Aimé se ènmi Bicha sa a? Non, i pa ènmi, men nou poko kwaze tou. I pa, m poko ka fin di, i m tounen l yon pwochèn fwa, m a di w si l ènmi m. M pa konn. Èske sa konn rive, gen de moun ou imite epi aprè yo ba w dandi nan lari? Wè sa, i rive souvan. Ou ka ban nou twa kat, non? Bon, m p ap fè pèsonalite paske kounye a lanmò pi fasil. Yo, yo, yo! Gade, Ti Jòj, atansyon pa kraze sa. Mesye Monsiak fenk fè l dènyèman la. Malgre laj ke moun nan dwe mouri. Ay, ou evite, depi kowona pa pran m, m pa kwè m ap mouri. Bondye ap pran m paske li bezwen m pou m mete non moun ki pral nan lanfè yo. Oh! M pa vle mouri bonè. Alò, Ti Jòj, rapidman, al nan mikwo Pè Gigit la pou di m kisa w plis renmen, di mwen l an riyan, sa w plis renmen de Bicha. Oh, wè, wè, Bicha, wè, li pa fouti gen pwoblèm. Li respire byen, gade ni an mwen. Non, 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 m panse li pran kont grann ni. Konpetisyon. Non, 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 men Greg. Li pran kont grann ni. Non, bagay serye. Epi bouch li lè l ap pale, wè, si w gon timoun ki pa vle manje, fè Bicha pale pou li, bon, men timoun ap ba w bòl la blanch. Bonswa Francis Jean Damas. E le talent. Bicha gen la w ap reponn misye. Non, e pa sa tou non, mwen konnen m alèji a nèg ki gen cheve kòde. Wè, wè la, wè la, atis la move. Wè, wè Bicha, Bicha. Sa fè mal, papa Ad, papa Ad. I fè l mal vre. I fè l mal vre, i fè l mal. Men, i grandi, wi. Paske m ap gade l lòt fwa, i te pi kout. Men i genlè gon konprime gwosi i bwè. Wè, l fon ti gwosi, l fon ti gwosi. M ap gade l kounye a, m wè i fon vay. Ou kwè se gwo manje i jwenn? E reponn non, Ti Jòj. E pa i met, gade, e pa i, gade, Bicha, tèlman gen moun k ap fè transfè pou li. Pou yo. Ou konn sa k bèl la, ou konn sa k bèl la. Mwen vye de granmoun nan, m pa kapab. Poukisa? Paske zo yo gentan febli, menm si l ta pran ti anpoul la, l p ap ka gwosi. Oh, Pè Gigit, fon ti leve. Mwen renmen tak o tak sa. Oh, mwen renmen tak o tak sa. Oh, Pè Gigit, leve lan. Wè, l ap pran laj. L ap pran Mwen renmen ti pale n ap fè, n mèt kontinye. Men ou wè, i tèlman ap ri, bon, e menm dan i mete nan fè nan dan i tou. Wi, wè sa, w ap toujou gen pwoblèm avè l, paske ou gentan pèdi tout sa dèyè yo, ou p ap ka soude yo pou ou. Nan djòl lan, mwen wè kanni an. Men ou pa respekte moun tou, non. Talè, si yo te kanni, l ta bon pou pa gen ditou. Yo tonbe. Yo tonbe sou stil. Ou pa menm ka manje yon bout bannann. Mwen ki pa ka manje bannann nan? Ou kapab. Oh! Tout dan nan djòl la, mwen menm kò wè i pa bon a sansib la, m peze, i di. Ah, bon bagay, bon bagay. Bon bagay, ou ka debouche kò w la avè l. Avè sansib a mwen. Enben, se yon kle m di w m gen nan djòl. Ah. Men, i pa ka di sa, sansib la, yon ke i di, i pa ka nan debouche. Non, non. ki kle. Men i pa kle, i pa ka di m debouche kola avè l, talè l pral ouvè brasri epi i pran m la. Alò, e Bicha, sa m vle mande w, sa ka petèt deranje lòt Bicha a, se si w jwe pou lajan avèk vwa sa a. Èske w jwe pou lajan? Paske moun ap rele w. Bon, m pa jwe pou lajan non, men m toujou fè ti afè an mwen. M pa rele sa jwe, lè w jwe gwo spektak. Men w jwe ti spektak. Wi, ti bagay minim, i pa kòb non, mwen ti bagay dlo. Èske sa rive ke moun anvi ba w fè piblisite, paske lòt Bicha a se yon gwo piblisitè li ye? Gon moun ki te di m sa wi, men ou konnen. Paske li cool. M pako janm fè piblisite sou vwa li tou. Konprann nan wi. Men m pa konnen. Kounye a, si i pa vle m fè l, n ap fè l ansanm. Nan ki vwa w estime w pi alèz? Nan ki vwa w estime w pi alèz? Bon, pandan m ap pale avè w la la, mwen tonnò, e afè pa mwen. Mezanmi, ou wè sa m ap di w la, mwen, Brèg, sa afè pa m ye. Sèlman, m ap priye Bondye pou ou, pou Bondye ka ba w ti wotè pi wo. Wi, la, l ap fè sa. Letènèl ap fè sa. Aprè sa. Men èske kè w bon pou Letènèl tande sa? Ah, si se pou kè m bon, ou konnen legliz m fè. Se pastè m ye. Fafane, poze, Fafane, nou pa ka ri. Nou pa ka ri jiskaske ou pa ka poze tonton kesyon, non? Fafane, vas-y. Ton Nònò. Ton Nò, ou legliz pastè w ye? Ou konnen m gen gwo legliz mwen. Ah, ok. M pastè lontan, ou t ap pran batis. Ou konnen madanm an mouri lontan. M pa gen moun. M pa gen moun non. Dickens Poulard. Depi pastè a pa gen moun, ou konnen m santi fredi. M pa gen moun. Men kanmenm, gen sè legliz la, se si yo pa renmen pastè a. Gen wi, wi, ou konnen yo gen mari. Lè yo vini, yo pa rete. E pa dezòd m fè avè yo non. M priye, nou priye ansanm, nou li Sòm 23 non. M pa fè wout sa non. Gade, gade, Grégory ap vann mwen yon postè pou l pa ri. Men ou konnen, lè w pa vle konsa, w konn fè efò. De, veye l mwen tande. Li met bouch li nan poto a, li pa ri. Li di, tòk pa ri. Li te ba nou nan friz la dwat. Li al fè l menm jan lòt la nan friz la. Bon, Jiji nan jèn. Sa w pale de l? Se moun nan nan jèn. Li pa menm la. Ton Nò, ki bagay ki plis enterese w lè w ap tande radyo? Non, talè, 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 Ton Nò, talè, talè, Ton Nò. E, Bigo, desann mikwo a. Wi, bon, sa w genyen? Pa pale, kite l pale. Talè, talè, Bigo, sa w genyen? Poko pale. Bigo, sa w genyen? Tankou l ap kriye. Aprè sa Tonò pale wi. Bon, kounye a Tonò, ou ka reponn. Jenn nonm, respekte w. Men pè Demiran, se pa sa tou non. Ou wè li ap kriye, m pa oblije pouse Tonò a. Oh, jenn nonm, si se pou m fè trè atansyon. Men, si se pou sa tou l ap kriye a, pè Demiran, ou deja wè nan limit li la, li pa ka kenbe. Bon, si yo pran de pwent tete la. Ou gen rezon. Si yo pran de pwent tete l. Oh! Bigo li tande sa, gad de pwent tete l. A ba l kanpe. Mezanmi. W ap ri. Wè doktè di w fò w ri pou kè a bon, kè a ap eksploze bon. Alò, Ton Nò, m tounen avè w. Lè w ap tande Premye Okazyon, ou konn tande Guerrier, ou konn tande Johnny, ou te konn tande Bob C. Ou te konn tande Bob C. Sa w panse de nèg sa yo? Bon, mwen, e Bob C te moun pa mwen. Ou konprann mwen? Paske lè w ap tande l, bon, jiska mentnan, ou pa m konnen si m pa pral pran Bob C, non. Paske li te moun pa nou. Ou konnen pèsonaj, yon pèsonaj. Ou vin abitye. Ou vin abitye a Johnny kounya. Men e afè pa m wi. Oh Fafane. Oh Fafane, premye fwa m wè w ri fò. Oh non men. Oh talè talè m wè Fafane avèk Ti Mayo ri menm jan. Sa k genyen? Brèg, men sa k genyen nan. Tonnè, w bale prezidan priye. Talè, kite Fafane pale. Se je l trennen gen. Soti la, soti nan nen. Pèp ayisyen gen lontan yo pa ri konsa wi. Soti nan nen. Tonnè, ou konn Patrick Moussignac? Sa w panse de mesye sa? M konn wè l nan foto. M wè l souvan wi, nan ti foto l. Men li sanble yon bon moun wi. Patrick Moussignac? Wi, paske gen de bagay moun ap fè nan kominote, ou pa bezwen wè l de fas pou wè si bon moun. E sa fè m ap priye Bondye pou m ba l djèk legliz lan wi. E pa pou l djake fi. Gade, gen moun ki di yo tèlman ri yo pipi. Bon, e ou menm Bicha, sa w panse de Patrick Moussignac? Ou konn kwaze avè l? Bon, ou konnen e rankont nou se kòkòt a Figawo. Men premyeman se pou lòt Bicha men ou kounye a la depi m la i tou a mwen. Ok. Ou ta renmen Fenel Pierre Nazil. Oubyen Patrick Moussignac, Bicha, Bicha sa. Wi, si se bon, se pou sa m vini. Ou konn youn nan bagay ki te plis enpresyone m? M pase nan lè m vin la epi m deplase m kite lakay mwen. Epi lè m vini m di kèt ki meyè fason m ka fè pou m pase la? Epi m pran machin, m pran moto, e lè m rive Mòn Kabrit. Dèfwa w panse se sèlman kabrit ki genyen. Ay fwa wè. M kanpe lè e lapolis ap pase, yo di non, se poko kabrit, sa se kabrit de pye. Epi lè m vin la, m kwaze avè Malayiko, epi li pran m deyò a. E jodi a, fò m di moun yo sa, youn nan bagay ki gen nan lavi, aprann etap yo, aprann pase yo. M raple nan lè m deyò a, tout moun ap di, non, yo pa ka resevwa w deyò anba kòmantè, w gen bèl talan. Men jodi a m anndan, you know what I'm saying? E jodi a m anndan, e. Sa w fè avèk chapo a, chapo a, sa w fè avè l, Bicha, sa w fè avè l menm? Chapo a i la, i mouye. E pa fòt an m tou nan, i pran dlo. I la. Epi i kòmanse rabi tou, m bezwen nèf. Non, domaj, m p ap ka ba ou l. Ou p ap ban mwen, en? Timoun mwen, m pa ka achte chapo pou ou. Enben, w aprann. Wè, wi, tande, kote li di pa pran l. M pa di w vòlè l non, men sa pa vle di si w wè l on kote w ka pran l pou w ban m pou w pa pran l non. M pa di w vòlè l non. Menm si m wè l nan tèt, nan tèt, yon. Kòmandan. Yon sitwayen nan vilaj la. La s on move chapo. Men chapo nèg sa yo, e chapo ki danble. Ou pa ka pran l. M pa voye w ale, m ap bezwen w, ou twò jèn. W konprann a wi. Bon bagay, bon bagay. Non, non, kontinye, mesye. Non, wè, Bicha, wè, li move. Non, ou move tou, wi. Non, non, poukisa w toujou prèske kriye lè w ap pale? Bon, e pa kriye m kriye non. Woy, gade, gade, Ti Grèg tonbe, Davidson Grand tonbe, DJ Wayne tonbe. Wi, kontinye non, tonton. E pa pou di w, se, ou konnen se vokal an, wi. Dèfwa lè m ap kriye, se lè m pa wè Nayi. M pa pou di w, jan m ye la m konsa m alèz. Tankou lè m ap priye pou yon moun, tankou lè m ap li Sòm 23, e fò m ap pase men sou ou. Non, pou m pa tonbe, wi. E pa pou anyen, non. M ta renmen konnen, tonton. M ta renmen konnen, vwa kiyès menm ou pran nan fanmi w? Èske se vwa manman w oubyen èske se vwa papa w? M ta mwen tonton. Wi. Non, se yon vwa dorijin. E pa vwa achte, non. Alò, tonton, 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 m ta renmen nan moman sa, paske m konnen w konn priye. N ap mande tout moun ki nan studio a fèmen zye yo. E pou fè yon priyè pou Ayiti, tonton. M priye pou peyi a. Mezanmi, M pa pral Kanaran non. Priyè pa m nan la l ap rete. La, la. Non, ou mèt fè l la, ou mèt fè l la. Nou tout ap fèmen zye nou. Travèse bout. Nou tout ap fèmen zye nou, paske m panse peyi a bezwen lapriyè. M panse nan moman sa a gen de moun ki bezwen lapriyè, gen de moun ki pèdi bann nan moman sa a, lapriyè w la pral fè bann yo tounen. Wi, gen moun k ap jwenn li. Gen de moun nan moman sa k ap chèche yon mari, k ap chèche yon mennaj, m konnen entèl ki di m chèche yon mennaj pou li kèk jou. E gen de moun ki pa gen, ki vle gon mennaj nan moman sa nou bezwen priyè. Donk tonton m ta renmen w fè yon priyè pou Ayiti. Gen moun se distans lan fè mennaj yo pa ka wè yo, yo pèdi mennaj la. Non, m ap mande pou nou fèmen je nou, pou nou priye nan non Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an. Senyè, men m ap mete staff sa devan w. E moun sa yo, gen moun, gen pa gen moun. Sa gen nan sa k ap tande nou la ki selibatè. M ap mande pou pwoteje yo, Senyè. Lage yon vye malere nan men yo. Gen sa kraze tou papa, fè yo jwenn yon bouson moun, fè yo pa pran pyès la ladan, men yo pran kòb la Senyè, e pa yo k ta vle l, men Bondye se volonte w si yo jwenn li se paske l te pou yo tou papa. N ap mande w gras Senyè pou nèg ki pa gen bann yo, paske yo nan gwo konba, lè w pa gen bann, pito nèg razè mil fwa nan peyi sa. Men kanta pou bann non genyen Bondye, ou wè lè bagay ou bay lèzòm, bon son ti bann ou ba nou pa ka menm fè inèdtan sa. M priye w an gras, beni nèg ki gen bann yo, beni sa k pa genyen yo. M ba w lal nan fòs se Letènèl. Men e mirak ou ka fè. Ou pa bezwen ba nou kòb, ba nou bann, o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Amen. Greg, pou n pale de bon, mwen Gregory Jean Philippe konsa. Alò, Tonton, ou panse on nèg tankou Premye minis Ariel gen bann? Bon, si Ariel ta gen bann, fò se yon bann sanwont pou l ta gen. Hein? Bon, hein, men seryezman, imajine w mwen granmoun m pa gen anyen sou kont mwen, m lib, m pa gen bann non. M pa gen bann non. Imajine w, pou yon nèg gen tout pwoblèm peyi sa sou kont a l pou l ta gen bann, fò l ta yon bann sanwont. E sa w panse de André Michel? Ou panse André Michel gen bann toujou? Bon, nan moman l ap gen bann paske l pa dèyè barikad. L ap gen bann, wi. L ap gen bann paske nan moman ou wè, menm lè l al yon kote ou wè l ap manje nòmalman, l pa anyen. Kounye a l an poz. L ap gen moun sa yo k ap gen bann. Ou panse l ap ka tounen asou? Li ka plis ke de bosou. Men m ap priye Bondye pou m wè l an fas, m ap priye pou li, l fèmen de je l on kouto nan men m. M pa di m ap tye moun non. Non, pa fè sa. Non, m pa di m ap tye moun non. Men m priye Bondye, a se Bondye m ap priye, li konn fè mirak, pou li ta fè mwen avè l a de. Tonò, ou fin granmoun, w ap pran laj, ou panse ou ka kanpe anfas yon jèn gason ki petèt nan karantèn? Priye m ap priye pou li. Depi tout sa Letènèl di m fè, m ap fè l. Depi m foure kouto a san sòti, gloire à Dieu. Hein? Men e priye m ap priye pou moun. M pa ka priye pou de je ouvè. Èske si mèt la ta ale Wanament epi moun yo ta vin sou li, ou ta pral separe pou moun yo pa frape l? M t ap separe moun yo, m t ap mete l nan mitan pèp la. Non, paske m pa t ap vle pou moun yo vin ap kouri dèyè l, m t ap mete l nan mitan. M pa t ap al separe l, non. M t ap mete l nan mitan pou l. Dènyè kesyon, èske se laj lan ki fè bouch ou blanch konsa? Bon, e pa pou tout laj lan, non. Ou konnen, bagay yo pa bon pou nou. Kola, Kola, kisa w panse de Abinader? Kisa w panse de Abinader menm nan moman sa? Kòman w imajine misye ye nan moman sa la menm? Prezidan Abinader. Ba yo bay pou prezidan an. Mwen m pa gon san pou li non. Men m mande Bondye ap fè mirak. Tankou gwo mirak sa l pa ka fè l. Fon loray tonbe sou moun sa yo. E mwen m bouke priye wi. M santi genlè lafwa pa m nan pa rive. Non, genlè gen lòt bagay nan tèt ou, e fi w bezwen, ou sonje w pa gen madanm, gen dwa e sa. Lè w legliz, lè w legliz ou konnen ou pa ka pa gen moun. Pase lè w ap priye, fò gon moun ki ka ouvè grand bib la ba ou. Men, Tati ta di l pa ka gen ankò. L al pipi de fwa, kounye a se poupou k kenbe l. M pa ka konprann sa. Ou panse Abinader gen bann? Ri fè moun sa. Si l gen bann, m pa kwè nèg sa yo ap gen bann. Kòm yo ka achte plizyè lòt bagay, bann sa yo pa bann natirèl. Bann sanwont. Bann sanwont, bann move nen. Ou imajine w, yo pran 11 branch nan yon ti kannal, e nou menm n annik pran yon sèl, Ayisyen kapab wi. Lòt semèn la n ap pran 3. Kòb m pa gen wi. Ou ta prale wi? M ta prale, nou rale 3. Non men legliz la gen rezèv nan kès legliz la. Bay bay pou ti pastè. Bay bay pou pastè. Non men fon don pastè, pastè fon don. Fon don pou ti bagay nan kès legliz la. Chak jou m ap met rad sou mwen, m pral bay moun levanjil e pa don m fè. M atis sa legliz la gen nan men nan la m pral pran pou m al bay Wanament. M ap tann. Men ou renmen travay la? M renmen travay la e pa m ap fè l. Gade, gon moun anba live la ki di, li tèlman ri, li di, fout pataje live la. Men l pa ka rele sou moun yo tou non. E ou pale espanyòl, ton Nò? Non, yo no habla pa español. Ou konnen, mwen lang sa, m ka pale li, men pa pou la Dominik. Ay, kote sa, m pa kwè m ap fè l, non. Kote wout ki gen Dominikèn yo? Wi, m p ap fè wout sa. E si, e si, Bondye voye, si w fè yon revelasyon, di se la pou al preche pawòl la. A men, si m fè yon revelasyon pou Bondye voye m Sendomeng, m a voye djak la. Ah, mezanmi, voye mwen menm pou l wè pou l voye. Ton Nò, lè w te jèn, yo di epòk te konn gen gran ri, kay gwos manman, lòt kote sa yo. Bon, yo pa di gwos manman, gwo manman yo. Wi. Èske nan jenès ou, ou pa t konn al kay dominiken yo? M pa tankou al priye avè yo. Non, ale. Non, avan ou te. Ou te nan levanjil. Avan ou te pastè. Hein? N ap fè m avili pastè a. Non, ou konnen, lè w jèn gen bagay ou pa oblije met devan piblik. M pa konn ale non. M konn fè ti distrè m. M pa al souvan. M pa al souvan, men w konnen. Dèfwa vye kò a, e pa ou k ta vle l non. Poum epi pou sol fò w ale. Wi, ba nan mitan janm sa, yon pwoblèm li ye. Gen dèfwa ou pa vle l kanpe. Li bay pwoblèm. Li sanwont. Ou mèt pa byen a moun nan, li gon jan li menm. Men bagay ki pi sanwont nan mond lan wi. Moun nan mèt pa ènmi w, li menm depi l wè l l ap souri. Wi. Non, men, kòmsi pastè a janti. Wi. Ah, ou konnen ou pa ka preche levanjil pou baròk. Non, mwen prèske kriye tou, pastè. Eh, pa sa non, sa e nan mwen li ye. Papa! Pastè, Pastè, mèsi anpil, mèsi anpil, Ton Nò, mèsi anpil. Konsa m gon gwo bout gason k renmen Ton Nò, ban m pwofite salye l. Li rele Bout Patat, men l pa t bout non, lè l te Ayiti l te Ti Patat, pandan l rive Ozetazini li fin fon bout patat. Ou wè peyi sa a, e lè w kite l w ap konn gwosè w tande. Si w wè gwosè, lè l al Ayiti yo te rele l Ti Patat, lè l rive lòt bò a Bout Patat yo rele l wi. M pral eksplike w sa k fè sa, Ton Nò. Se ke Moun yo tonbe nan mal manje, yo nan KFC, Kentucky Fried Chicken, yo nan McDonald, yo konn a ban m wè Ti Grèg kenbe, m wè Moutcha kenbe. E m pa konn si Jiji ap lage, men jiska prezan yo kenbe. E m panse se tèlman si lèt la te liks pou yo, yo vay sou lèt la. Yo pwofite li. Ou konprann? Donk ou menm m pa ta swete m gade gwosè w pou lè w ta rive lòt bò a pou w ta vin pran pwa. M p ap gwosi, m ka fè yon ti big. E pa gwosè m sa non. Si w wè foto m lè m piti, m pa di m pa di se nèg sa k mete m nan kondisyon sa non, men bagay yo pa t mal pou mwen non. Ki nèg? Si m site non l la panse l se yon afè. Hein, bagay gen te nan kondisyon ye. Imajine w lè m Senmak, m konn fè ti aktivite. M gen enpresyon premye minis la, depi premye minis la. M di w m pa zanmi, pa site non moun sa yo la non. W ap fè m ale wi. M pa ale. Ah, se yon granmoun ou pa ka fè kòlè. E pa sa non. Gen de non ou pa ka sou tab sa pou ap site non moun sa yo. Hein, lè m Senmak m konn jwenn ti degaje m avè moun Lyankou. De Lyankou a Vèrèt, jodi a la si w wè yon chen ap pase Lyankou, konnen fou l fou wi. M M ap voye yon gwo bonswa pou tout moun Lyankou. E fò m di w moun sa yo, yo ede m anpil. E lè m te gen biznis mwen, se yo ki konn ede mwen. Jodi a, pa gen moun Lyankou, tou pa gen m tou. Bondye fè mirak non Senyè, m priye w anpil. Yon kesyon pou Tònò. Tònò, pou jodi w pa nan, ou di w pa nan PM nan. Pou jodi w pa ladann nan. Si yon bon jou w leve, ou an difikilte, gen de pozisyon, gen de posiblite. Swa ou antre vilaj ou al kache, swa ou moute kòtèj PM nan pou w sekirite. Sa w ap fè? M wè tou lè de ilegal wi. Men se vre wi. E kòmsi, e kòmsi, e kòmsi, ou konprann nan wi. Se kòmsi w ap kouri, w ap kouri pou yon sèpan epi gon gwo lyon anba wi. Sa w di? Se kòmsi w ap kouri pou yon sèpan epi gon gwo lyon anba. Des deux côtés, le malheur est fini. M pa wè, pa gen anyen k legal non. Nan misye di la ka sa, sa w fè? Hein, sa m ap fè? M gen lenpresyon gen lè vole m ap vole ay moun legliz mwen ye. Bon, madame, monsieur, voilà, c'est la fin de cette émission. Oh! Mèsi anpil, Tònò. Le mot de la fin. Ah bon, m ap remèsye nou, m ap remèsye tout moun. Hein? M p ap kriye, non. M ap remèsye piblik la, m panse se yon plezi. Premyèman, Ti Mari, yon gwo kout chapo. Menm ke li pa janm pa gen yon pakèt reken l ap poste sou paj la. M ap remèsye madam Sabine Beaubrun, e se gras a li k fè m vin la. Casnel Dubiton, staff Kerby Graphic lan, Team G8, fanmi anpil, mezanmi moun yo, m panse si m pran pou m salye yo, 2 zèdtan p ap sifi. Nou sou kè mwen, e se yon plezi pou m te la avè nou. Mèsi anpil, Tònò. Bicha, mèsi anpil. Mèsi paske w te la. Bicha, le mot de la fin. Bon, m remèsye nou. E m salye nou len aprè lòt. Men i la, i rete la, i souri, i souri, pi veye, i ka pipi, wi. Bon, m panse se yon plezi pou m ta avè nou e lasosyete, m ap swete nou pou nou priye, tande. Pase fò nou priye, ou pa janm konnen, pase lè w dòmi san priye, si w mouri, ou pa pral nan paradi. E m ap di moun yo priye, e pèp lan tou pran kouraj. Moun Wanament, m swete nou good job. Yes, pase se moun sa yo k ap travay. Bon, voilà, madame, monsieur, c'est pratiquement la fin de cette émission. Oh, Bigo. T'as oublié les bonnes manières. Non, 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 j'ai pris mon chargeur. J'ai pris mon chargeur. Non, j'ai pris mon chargeur. Non. Non, mais c'est bon, c'est bon, c'est bon. Je rechita, je rechita. Eh ben, chita, attends. Ouais. Voilà, madame, monsieur, pandan moman sa a, kite m anonse yon bòn nouvèl. De tanzantan, n ap gen des artistes konsa n ap dekouvri nan Rigolo-Thérapie, paske se lesans menm de ce show. Fè yon ekip moun ki gen talan vini, e Bicha avèk Pènò, se te de premye n te gen la jodi a, men apati de semèn pwochèn, Rigolo-Thérapie vèsyon ou sonje ou te renmen an aprè tranblemanntè la, n ap fè yon remake avè l. Donk se kòmsa, sa e pa otreman. Epi, jodi a la, m pa konn sa Didier Wayne te gen, misye se piman li te manje. On applaudit Didier Wayne. Epi pou m fini, pa bliye m toujou ap di nou menm bagay la, si w vle yon moun trete w an nò, pa konpòte w an krizokal. Bonsoir tout le monde, que Dieu bénisse Haïti.